Yon lòt fwa, nou di w mèsi, e mèsi ansanm avèk ou menm ki prete nou atansyon, ki prete nou tan w. C'est sûr que sa w pral tande an, l ap itil ou. Men se yon plezi, nou se yon jèn Ayisyen, nou se yon jèn Ayisyen. Donk malgre aktyèlman la n ap viv an deyò de peyi an, men nou menm tou ki an deyò de peyi an, sa k ap pase Ayiti a e afekte nou. Kòman w konsevwa ke jèn sa yo k ap viv an Ayiti, kisa w panse de atis sa yo k ap bay dè slogan tankou fè fò e fè wana mache, tankou chawa pete, tankou jou jedi se jou nenpòt de bòdèl ka fèt, nenpòt bagay ka fèt, tankou tout tip de slogan ki ke y ap bay, 2 jou lekòl, 3 jou chawa. Youn nan slogan sa yo pa ankouraje jèn nan a travay, e youn nan slogan sa yo m pa wè yo gon bagay pozitif. Donk kòm chak moun gen yon opinyon, donk ou menm bò kote pa w antanke jèn, antanke jèn k ap travay, jèn k ap panse, kisa ke ou panse e kòman ke Info 57 ki se staff pa w, kòman ke ou panse de sitiyasyon sa k ap pase an Ayiti a? Bon, finalman, fòk mwen di ke lè w pran egzanp tankou yon moun, yon atis k ap chante ki di, chawa pete. Kijan n ka defini mo sa? Ann pran tankou pa egzanp, ou konn parèt plizyè kote ou jwenn de twa jèn fi, de twa jèn gason, ou jwenn yo sa k rele avèk bikini, sa ki avèk de bretèl, donk y ap pran plezi, epi so yo gen yon konpòteman ki pa fè, ki pote yon sa k rele yon kondiksyon negatif. Donk ann ale pou n wè ki fwi sa pral pote demen. Paske gen yon pwovèb ki di se gaspiye jenès ou jodi, epi ou pral atann sa pi devan lè w nan vi a. Donk sa vle di m vle di ke kisa? Se pa jodi an pou nou ap depann sèlman, men fòk n ap depann de demen tou. Fòk nou reflechi ak demen. Fòk nou reflechi avèk demen. Donk sa vle di nou sipoze mete bagay pozitif yo avan. Negatif yo, yo gen plas yo, men se pa nan sa. Donk se pa nan vi an. Donk selon ou menm kisa w panse egzakteman lè ke yon atis ki enfliyansè ap di fè wana mache e chawa pete, nou menm ti jèn pitit pa m pitit pa w, ti sè nou ti frè nou, kisa ke w panse ke li ka fè nan lavi pa yo lè ke y ap tande pawòl sa yo chak jou? Donk m panse li fè yon gwo efè sou yo. Donk li fè yo fè yon bak. Se menm jan w te ka wè gon ti pyebwa k ap vini a tout vidaj, epi anlè an se te tè, epi aba a se wòch. Donk sa m vle di pa la, se ke timoun nan l ap vini trè byen, li lekòl, li legliz, donk l ap aprann yon bann bèl bagay, l ap aprann bagay ki ap ede l nan sosyete an. Epi demen l pral tande de mizik ki pral fè yon efè negatif sou li, donk ki pral, m te ka di, ki pral detounen l nan mond sosyal lan. Paske kanmenm l ap swiv sa ke atis yo ap di l ap fè. Obligasyonman, l ap swiv, l ap swiv. Donk sa vle di, nou gen pou devwa antanke jèn, antanke paran, nou gen pou devwa pou ke nou mete timoun yo chita. E pa nenpòt mizik tou pou n ap tande. E pa nenpòt mizik, paske jodi an si gen nèg ki gen tout popilarite sa, se nou k ba yo l. Wè, wè. Ann pran egzanp. N ap rive sou sa pi devan, men m pa vle ke nou anglobe tout sijè a ansanm. An nou dyaloge yon fason ki tou dousman pou jenès lan k ap tande nou, pou popilasyon k ap tande yo, pou yo ka kapte byen. Paske sa w ta pral di a se yon bagay ki trè enpòtan, men ann pa kouri twòp avèk dyalòg la. Ann pa prese avèk li, ok.